Salut tout moun, non pa m se Eder, yo konnen m sou non Grafik. Jodi a m fè w pase nan Kolabo Studio pou m pote konsèy pa m nan lekòl lavi. E m vin ak yon ti sijè ki ekstrèmeman enpòtan, ki pa long. Ok, e sijè pa m nan se nan vi a ou pa tann yo ba ou. Ou sèlman foure men w pran. Nan ki sans m di sa? Anpil fwa moun nan konn rete konsa, l ap ret tann bagay yo vin jwenn li. Toujou konnen nan lavi a pa gen moun ki dwe w. Yon sèl moun ki dwe w, sèl ou menm sèlman. Fò w toujou fè efò avèk tèt ou. E menm jan gon dikton ki di ke ou pa responsab ke ou ne pòv, men ou responsab si w mouri pòv. Ok. Menm jan gen anpil ti jèn ann Ayiti, e yo pa fè efò avèk tèt yo. Yo sèlman leve, yo nan mizik, yo vire la, yo vire la, yo vire la. Men yo pa janm eseye fòme tèt yo yon fason ke pou yo konbat lavi a pi devan. Ou ka pa gen kòb pou al nan inivèsite, ou ka pa gen kòb pou w aprann tèt ou, paske ekonomikman palan, bagay yo ekstrèmeman ba pou ou. Men, sa pa ka enpoze w aprann. Pa bliye ke nou gen yon bèl chans pou syèk sa yo, nou gen yon bèl chans. Ki chans li ye ke, se ke nou gen yon pwofesè ki toujou disponib. Minwi, 1è, 2è, 3è di maten, li toujou disponib. Il sifi ke ou mete yon ti entènèt sou li. Ou bezwen aprann yon bagay, ou moute sou YouTube, ou konsantre w, epi ou aprann li. Menm jan mwen menm, tout sa m bezwen aprann, m sakrifye tèt mwen, m aprann li. Mwen menm tou, mwen te nan pozisyon m pa t ka aprann. Se pa pou di mwen rive, men sof ke m pa kite plezi bagay pran tèt mwen. Nou gen 4 konsèy m ba nou, ou menm antanke ti jèn k ap viv, e ki pa gen posiblite pou aprann sa w bezwen aprann nan. Premye konsèy m ba ou se vize yon bagay, vize yon bagay pwofon. Pou n toujou kreye tan pou tèt pa nou. Lè m di nou kreye tan, e pa nan soti al nan pwogram al distrè nou, non. Non, ou ka toujou al distrè w paske ou pa ka rete konsa, ou fèmen anndan w kay ap aprann. Fòk ou toujou kreye yon tan pou al pran plezi a. Men konsa tou, fòk w kreye tan tou pou tèt pa w. Tan w kreye pou tèt ou a, se li k pral etidye CV. Ok? Sa vle di, si w pa ka aprann yon bagay, ou moute sou YouTube la, sa w renmen an, ou ba l 2 zèdtan, 3 zèdtan chak jou ki p ap deranje w. Epi, ou toujou chèche moun ki nan domèn sa w renmen an. Pa egzanp, ou renmen enfòmatik, ou chache moun ki nan enfòmatik, konsa, non sèlman w ap pran yon ti pati nan YouTube la, epi menm moun sa tou ap ede w avanse. Pi devan, ou pral vrèman kontan ke ou te itilize l. Pa okipe moun k ap di w konsa ke, a, jèn gason m ye, fò m pran plezi m, fò m jwi lavi m, bagay sa yo, jwi lavi w, wi, se vre fò w jwi lavi w. Men, konnen ke ou poko janm wè yon moun ki mouri, ki di m regrèt m pa t jwi lavi m. Depi w gentan mouri, ou mouri nèt. Men konsa tou, w ap jwenn yon moun, ann di ki t ap jwi lavi l, ki byen jwi lavi l, ki pa gentan regle anyen pou demen CV, ki vini vin yon granmoun ki di li regrèt lè l te timoun, li pa t aprann yon bagay, li pa t ede tèt li lè l te timoun. Ok? Sa se pwen ki enpòtan. Men w p ap janm jwenn yon moun ki mouri ki di konsa ke m regrèt e m pa t jwi lavi m. Men l te fè 1 milyon, te fè 50 milyon, li pa gentan jwi, li mouri, li mouri nèt. Ke sa yo rele dinite. Sa ekstrèmeman enpòtan. E fò moun yo respekte w. Fòk ou bay tèt ou yon respè. Respè ou bay tèt ou a, se fason ou konpòte kò w. Ok? Sa ekstrèmeman, ekstrèmeman enpòtan. Lè w ti jèn w ap leve. Ok? Ou pa viv kòmsi la e ou bezwen sa la, ou al tcheke entèl, entèl pa ba ou l, tcheke sa, sa ba ou l, sa ba ou l. Non, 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 non. Fòk ou fè efò avèk tèt ou pou gen diyite. Lè moun nan wè w, ou ka malere, ou pa gon goud, ou pa gen kòb pou manje, men moun nan respekte w paske li wè ke ou nan yon chemen. Men lè w pa nan chemen, lè sa l pwoblèm nan. Ou pa nan chemen, ou leve maten la, ou jwenn manje, ou manje l, ou jwenn bwè, ou bwè l. Ou soti nan pwogram, ou nan bwè kleren, ou nan fimen. Ou ka toujou fè yo. M pa janm gen ba yon moun ki fimen, ki bwè, k al nan pwogram. Men, fò ou kreye yon tan pou tèt ou. Menm moun ki pral nan pwogram ansanm avè w yo, y ap toujou ba w respè paske yo wè ke ou rezève yon tan pou tèt pa w. But, ou nan pwogram nan se pou yon ti tan, men ou gen objektif. Sa ekstrèmeman enpòtan. Eder, ke anpil moun konnen sou non Grafik, ke nou kontan ke w pase nan studio a. Talè a m te nan background nan, m t ap tande w, ou te di ke pa tann moun ba ou nan lavi a, se fouye men pran. Èske w ka eksplike moun yo kisa w vle di pa la? Paske moun yo ta renmen konnen, èske si, menm si bagay la pa pa m, m ka just fouye men pran, oubyen èske w ap pale sa nan sans jeneral, nan sans figire? Bon, nan sans m di fouye men pran, moun yo gentan konprann sa m vle di a. E nan sans m di w pa tann yo ba ou. Bon, ou konnen, sistèm nan se pa, se sa w renmen an, ou fouye men pran l. Sa di w, ok, ou pa ret tann yon moun lonje ba w metye a la, menm jan moun nan kapab travay pou l gen kòb, moun nan kapab genyen tou, kon a tou Bondye ba w, Bondye ba w, Bondye ba w, Bondye ede w tou pou genyen l tou. Toutotan ke w ap viv, ou konprann, se ou ki pou kreye espas pou tèt ou. M pa di fouye men pran l nan sans ke pike bagay moun, ou konprann? Yo gentan konprann. A di metye w la. Ok, pi presizeman metye w la. Se ou ki pou fouye men w pran sa w renmen an. Ok? Metye yo toujou la, ou konprann? Se fouye men w pran sa w renmen an. E pa nan sans negatif non. Ou konprann? Men metye w la e fouye men w pran. Sa w renmen yo fouye men w pran l. Alò, nou konnen ou menm ou pase de prezantasyon, ou te nan Kafou Fèy, ou te pase kòm DJ nan yon epòk, ou te konn fè penti. Bon, sa, an di penti a li menm pa m te konn fè penti non. Sa se yon don Bondye ban mwen. Sa vle di m toujou fè penti. Ok? Ok, ya, ou fè penti, ou se yon grafis tou. Se yon grafis, wi. Ou fè depanaj. Depanaj òdinatè. Ou fè depanaj òdinatè, ou fè rezo. Wi, wi. Sa, ok, men sa k genyen. M se yon moun ki pa renmen jè. Se sa k fè m pote konsèy la sanse anpil pati soti de mwen menm. M se yon moun m pa renmen moun ban m. Pito fè m travay pou 1000 dola, ou ban m 100 dola, ke w ap ban m 100 dola san ke m pa fè anyen. Sa e sistèm pa m li ye. Now, m gon kesyon pou ou. Mwen menm tou, gen yon ekip ti metye, ti aktivite ke m te konn fè lontan tou. Men m remake tou, dèfwa lè w fè twòp, gon bagay ki di bourik ki gen twòp mèt mouri nan poto. Donk, pandan ke ou pa tann yo ba ou, w ap pran tou, èske si w ta pran twòp, konesans pa konn anpil. Nenpòt jan li pa anpil, men gon tan pou pase pou aprann ki ka deranje pèfòmans ou nan yon grenn bagay. Èske w panse sa? Non. Nan konsèy m pote a, m pa di jenès la fouye men pran plizyè bagay menm jan avè m. M di l fouye men l pran sa l renmen an. Mwen menm, mwen te konn fè penti depi lè m timoun. But, yo te toujou ap pwomèt mwen ke y ap mete m nan INACS. M te rèv mwen pou m t al nan INACS. Posiblite yo pa t akòde. Epi, m t ap viv yon ti jan, m t ap viv sanse jèn. M pa t vrèman gen konseye bò kote pa m. But, m di fò m viv, but, m met penti a sou kote, ki se yon erè. Men kanmenm, se te tanperaman m, m pa renmen viv sou kont moun, but m chache yon lòt bagay ki pou m fè pandan penti a la, ki pou ede m avèk de seri de lòt bagay. An gwo, se pran, men pran sa w kapab. Pran, wi. Fò w pran bagay kanmenm. Paske fò w gen yon metye kanmenm. Fò w gen yon metye. Kèlkeswa jan l ye a, ou pa gen yon moun ki ka di m li fèt, li pa gen yon bagay li renmen. Ok. Gen moun ki ka renmen plizyè. Mwen, m renmen plizyè bagay, sa fè m pran plizyè bagay. Ou konprann? Men, w ap gen yon metye, w ap gen yon bagay ou renmen kanmenm. Epi se fouye men pran l. Objektif show a se pou ede moun yo kotidyènman, kanalize lavi yo, ba yo konsèy pratik. Donk, nou kontan ke w pase la, ke w bay ti konsèy sa yo. Mwen menm tou, m swiv emisyon an, m vrèman apresye travay la. M di bon, m ka pase vin bay ti mo pa m tou, kwa tou menm tou, ki ta gon konsèy pou jenès la tou. Ok? W ap wè lokal la sou sit la, ou ka pase vin pote konsèy pa w tou. Paske nan moman la, jenès ayisyen an bezwen moun ki pou ede yo nan moman la. Ou pa ka ede l finansyèman, men konsèy sa yo ap sèvi yo. Mèsi dèske ou te la e ke ou koute konsèy nou. M espere yon bon lè ankò, m ap pase nan Kolabo Studio k ap fè yon travay ekselan pou sosyete ayisyèn nan ki ekstrèmeman bezwen sa, pou sitou nan moman an la. E jèn nan vrèman, vrèman bezwen sa. Li bezwen yon moun ki pou konseye l. Paske aktyèlman la, se yo viv sèlman nan erè sèlman. Yo viv sèlman nan erè. E pa fòt yo tou non, paske peyi a pa vrèman ede yo.